Papa Zenk, bonswa. Papa Zenk, bonswa. Tertule. Ah, m pa ko janm tande. Eben m di Jean-Yves, bòn ane pou, non, m ap retire l nan men w paske m te di w li deja. Fanatik k ap swiv, men Papa Zen, m te Ayiti, m fenk rantre kounye a la, m vin swete nou yon bòn ane, yon bòn sante, yon bòn lonjevite ak yon pakèt dolarite epi fanm te. Epi kastivite. Epi kastivite. Nou konnen se kastivite, se kastivite k mete aktivite nan Sent Maten. Nan Sen Maten, pa sa? Wi. E mesye sa m t ap di w ki rele Jean Yves la, tande. Wi. Kout pitit la. Depi granmoun sa rive sou plato a, mezanmi, toujou gen zen sou plato a. Non, ban m pwoblèm, Jean Yves. Yo chanje non an, yo rele l Papa Zen. Onè. Charly, ou avèk Papa Zen, m tande misye pral depite, bon, mesye bay nan men kounye an. Sketch, Papa Zen, kandida pou depite. Fò di l byen, mesye Papa Zen. Jounalis sa ranje bouch ou lè w ap pale. M pa ret avè w. Mesye le futur député. Pa di m futur, m deja depite. Pase m konnen, m bay popilasyon m anpil aktivite. N ap vote m. Absoliman. N ap vote m. Donk, medam, mesye, men kòman sketch la kòmanse. Nou trè kontan avè w aswè a sou Kas TV, televizyon bèl longè a. Ou pral patisipe nan tele deba ki se yon show espesyal ki pral genyen pou kesyone lè pwen esansyèl sou kandidati fiti depite a. Se li menm k ap gen pou patisipe nan emisyon sa avè nou kòm envite espesyal. Donk, mèsi le fèt ke nou tout chwazi branche, eben, Tele Deba aswè a, medam, mesye, sou Kas TV, televizyon bèl longè a. Eben, depite a, se li menm ki se envite espesyal nou aswè a. N ap gen pou nou poze l kesyon sou anbisyon politik li, sou sa l gen an pèspektiv pou popilasyon an. Donk, mèsi a tout moun, tout telespektatè ki deja branche. Non pa m se Charly, k ap mennen deba a. N ap gen pou nou resevwa envite a. Bonswa, mesye le futur député. Se yon plezi pou nou resevwa w sou plato a aswè a. M poko janm ka reponn ou toujou. W ap di bonswa depite. Bonswa, mesye le futur député, piske w se yon kandida. Non, pwoblèm nan a futur a, m gen pwoblèm nan. Ou poko depite, se yon plezi pou nou resevwa w sou plato a aswè a. Kòmsi m pa t gen fanatik ki t ap gade m la, m t ap di w mo. Non, m t ap di w, oh non, monchè, m pa ka depite, m pa frekan, monchè. Bon, m ap met soulye bèk long. Gade, ban m di w yon bagay. Ok, tout moun Granbwa, nou deja konnen kandida nou deja. Ah, se Granbwa, wi, wi. Wi, wi, m soti nan komin Granbwa. Mezanmi, wo. Ok, se la m grandi, la m vin tou piti. M soti nan komin Granbwa, men m abite nan zòn ki rele Titou. Nan Titou, sa vle di pandan w sot nan Titou, ou ka tonbe nan Granbwa. Sa vle di se la ke mwen menm mwen soti. Ebyen, se yon plezi pou la a. Ebyen, m ap pwofite anonse moun yo ke ou genyen dèzane w ap lite nan politik. Di moun yo ki rezon ki pouse w al poze kandidati w pou depite ane sa a nan zòn Granbwa. Bon, se ke m gentan wè Granbwa gon pakèt pwoblèm nan Granbwa. Gon pakèt medam nan Granbwa. Gon pakèt jenn gason. Pase yon peyi pa fonksyone san bwa. Tout peyi ou sipoze plante bèl pye bwa, gwo pye bwa, se sa k richès yon peyi. Y ap debwaze peyi a. Medam yo chita, yo mache maten, midi e swa, yo ranmase depi se bwa k nan peyi a nèt. Yo kraze, yo rache bwa yo, yo touye bwa yo, yo rache tout bwa k gen nan peyi a. Kòman w vle pou granmoun k ap mouri jwenn frechè? Vwala, donk sa se youn nan, sa se youn nan. Rezoud bwa, pwoblèm bwa m ap rezoud li. Ok. Fanm yo mèt aranje yo, sispann kraze bwa nan Titou. Sa se premye pwojè ou genyen pou zòn Granbwa? Wi, se premye pwojè sa. Ok, donk m konnen komin sa se yon komin ki gen anpil seksyon kominal ladan l. Se pa sèl pwoblèm bwa a. Yo di m tou gen lòt pwoblèm. Èske ou ka enimere pwoblèm yo pou nou? Ok, se pa sèlman pwoblèm bwa ki genyen nan Granbwa. Nou gen Titou, moun yo mache tou. Yon seri de jenn gason ki abite nan Granbwa. Yo fè espre, yo sòti nan Granbwa, y al fouye tou nan Titou. Yo fouye tou. Maten, midi e swa, fouye tou. Lè m ap pase avèk tchekè mwen, l ap plede tonbe nan chòk. E anba vant mwen pa bon, m pa ka fè kòlè. Lè m pran frap mwen, l pa bon. Medam yo sòti, m tande se yon konfli k vin genyen, mwen menm se sa k fè pouse m anbisyon al kandida a la depitasyon pou m ka rezoud pwoblèm sa. Paske medam yo yo sòti y al Gran Bwa, y al ranmase yon pakèt bwa, kraze bwa, rache bwa. Mesye yo menm desann kot medam yo, y al fouye tou, plen tou, rache tou, plante toupatou. M pa nan tenten konsa. Se sa k fè m pral. Ok, pa gen pwoblèm. Pwoblèm sa vre, li poze vre nan sosyete a. Donk, nou konnen ou gen pati politik pa w. Èske w ka ban nou ide de pati politik ou a? Ki nimewo pati a e kòman l rele? Bon, premyèman, nimewo pati a se 105. Sa vle di pèp la ranje kò nou, m p ap tounen lakay mwen 105. Dezyèmman tou, pati politik mwen an, ou konnen l deja. Ou pa konn non pati politik mwen an? Pati politik lan, m pa konnen l, se sa k fè m poze w kesyon sa a. Ban nou ide de pati politik ou a. Ou konnen pati politik mwen an, li rele Tibèf. Se Tibèf. Non pati m nan rele Tibèf. Ou deja konnen de sa m vle pale. E non, alò m konnen prezidan aktyèl Dayiti an, li te eli sou banyè bèf la. Enben se nan menm pati sa m ye, wi. Men pa w la se yon ti bèf li ye? Non, sa vle di gwo bèf la k fè yon lòt ti bèf. Ah, ok, ok. Enben pa gen pwoblèm, donk ou di nou nimewo a se 105, sa vle di l pa gen yon goud? Ou pa gon goud, ou pa gon Ou pa gen dwa di pati m pa gon goud non. Non men w di se 105. Ou frekan. M konnen nou menm jounalis ki moun nou ye. M konnen nou nan pati politik mwen an pap gen sa non moun vin fè derespektan. M ap jere w. Paske san tonton makout la toujou nan venn mwen. Donk, ok non men jounen jodi an nou bezwen plis transparans, nou bezwen libète d'expression. Se vre ke ou ka gen san tonton makout lan, men jounen jodi an se demokrasi sur toute la ligne. M pa ta swete ke w al preche sa, si w preche sa nan kanpay elektoral ou, sa vle di yo p ap vote m. Se si ke w ap pèdi eleksyon an. Men pa gen moun k ap gade m la non, m di sa m vle a demi avè w la. Non, ou sou lèzond, la kounya si m nan lari a la, non, kounya la si afè m tonbe nan lari a la, m ap konnen se yo k pran l lage l nan lari Senmaten. Men m konnen se anndan lakay mwen m chita la. Non, ou an dirèk sou Kas TV, se sa k fè m te di w. Ah bon! Wè, ou an dirèk sou Kas TV, e m ap pwofite di w ke se tout popilasyon. M ap manje yon manyòk amè avè w kanmenm. An ki fè m an dirèk sou Kas TV. Televizyon peyi a wi. Wi, ou an dirèk. Kas TV ki fè yon pakèt Ayisyen ap viv yon pakèt bèl bagay la. E sou li m ye la. Wi, ou an dirèk. M ap korije fèy bouch mwen an fransè. Kòmsi pou m pa di nenpòt choz. Nenpòt pawòl oubyen nenpòt choz. Vwala, donk, medam, mesye, se konsa, nou genyen, jan m te anonse w la, nou genyen mesye le député, le futur député, puiske ou poko eli. Donk, mwen menm gen bagay m ap di w pou nou konkli, pou nou konkli deba a. M ap pwofite swete w ankò yon fwa bòn ane, epi tout moun komin Granbwa, m ap envite nou pou nou pran konesans avèk fiti depite a, pou nou wè nan kèl mezi nou ta sipòte l, paske li gen anpil pwojè li genyen pou li abòde dosye bwa a, ki se yon Non, dosye bwa li menm se yon bagay pou m rezoud. Sa an premyè. Yon peyi pa fonksyone san bwa. Fòk gen bwa nan peyi pou peyi a fonksyone. Twòp tou fouye nan peyi a. Fò n nan plas tou yo, n ap fouye bwa. N ap mete bwa pou n jere peyi a. Answit, men sa m ap di ankò. Anbisyon m genyen ki pèmèt mwen ale kandida. An Ayiti, m annik rete, m annik fon ti vire m vin la wi. Jean Yves ki di m konsa, Ayiti cheri ap fete bòn ane. Kisa ap di pèp la bòn ane? Ok. M antre m fon ti kè. M chita nan avyon an, m te nan, m te nan 32èm klas nan avyon an, pou moun pa t frape m. M pran 32èm klas. M kouche, m ap byen benyen, te gon pisin yo mete deyò a. Mwen m ap rilaks mwen. Epi kounya, epi m desann, mwen vini. Kounya la menm, m di fò m vin nan emisyon Jean Yves la. Men bi politik mwen, se ke m annik vire la, m tande gon kesyon de maryaj e. Granmoun nan fon ti tann. Nou gon moun sou onn nan. Haïti chérie, bonsoir. Bonsoir, comment ça va Marc? Ça va bien? Bonne année à toi. Bonne année à ta maman, à ta grand-mère et à tout le monde. Granmoun nan, ou t ap pale granmoun nan. Ok, wi. M vin la pou m mete, e m te konn tande Jean Yves konn di sa an franse, pandan m t ap okipe l ti pi de les points sur les i. M te tande Jean Yves t ap di sa. Pou moun yo pa panse ke nou menm dèfwa lè nou di komin Granbwa, sa vle di nou konnen zòn sa yo nou bezwen devlopman. Se pa moun yo gon mòd yo koupe pye bwa yo al fè chabon. Monte nan mòn nan koupe bwa fè chabon non. Se sa k fè m di m vin rezoud pwoblèm nan. Kounye a nou p ap koupe bwa ankò nou pral plante bwa. Paske n ap goumen pou nou fè rebwazman nan peyi. Ki kote ou pral plante bwa yo? M di w m soti nan komin Granbwa, pa gen anyen pou di m ankò. Wi men si w pote bwa yo komin Granbwa dakò men e lòt komin ki lòt kote ki sou kote yo? Lòt komin. Lòt seksyon yo. Lòt seksyon yo menm lè m fin bon mwen menm m a fè m a panse pou yo. Lòt seksyon deja bon deja wi. M gen konn ba yo ti kòb, gen madmwazèl konn vin kote m, yo di m yo pa gen pla kafe pou yo manje, m ba yo kòb. Gen konn di m konsa, pitit yo pa ka al lekòl. Sa vle di moun sa yo, m gentan rezoud pwoblèm yo deja. Yo pa bezwen met espwa yo lè m fin depite, m pral ede yo ankò. M gentan ede yo deja. M gentan ede yo. Mezanmi. Donk, se konsa, se te yon plezi, granmoun nan, pou nou te resevwa w nan Tele Deba sou Kas TV. An giz de konklizyon, kisa w ap di a tout fanatik yo? Men sa m ap di anpil de fanatik yo. M mande pou nou fè yon manifestasyon espesyalman an Ayiti yo. Manifestasyon pou yo fè a, n ap sòti ansanm avèk drapo nou, drapo ble wouj la, n ap di aba maryaj voutous. M pa vle maryaj voutous la menm nan peyi m nan. C'est quoi? Ou pa konn tande fransè? Maryaj pou tous? Maryaj voutous. Maryaj kisa? Jean-Yves, ou toujou ap vin pran pòz ou pi eklere pase m. Nan tan pa m nan, nan tan pa w la ou pa t konn monte tren. Ou te konn monte tren? Maryaj pou tous, granmoun nan. Wi, ok, di l nan sans pa nou, maryaj pou tous, wi. M pa t tande sa w di a. Ebyen wi, m di maryaj pou tous, sa vle di fòk pale fransè. Ayiti, bonswa, bonswa, bonswa. Ou delivre anba granmoun sa. Kòman w ye la? Bòn ane osi. Se ki moun sa? Saint James. Ah, kòman w ye la, baz la? Mwen byen, se Josette. Sa e baz Paul White la? Non. Anfas Paul White la? Josette. Kòman w ye la, Josette? Mwen byen. Nou kontan? Mwen di bòn ane. Bòn ane, wi. Bòn ane, bòn ane, bòn ane. Li tande w. Bòn ane pou Eric Sainval, bòn ane pou tout moun. Mèsi bokou, ou menm tou, bòn ane osi. Mèsi. Ale, bòn sware osi. E mwen di granmoun nan konsa, mwen di granmoun nan bòn ane. Granmoun nan, ou di bòn ane pou granmoun nan. E pa sèl tou pou l bouche ase, men fò l koupe bwa tou. Ah, si se, non, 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 non. Bwa, nou pa ka koupe bwa. Non, bwa twò enpòtan nan peyi pou nou koupe. Se sa k fè m ap di aba, aba koupèt bwa. Ou menm tou, bòn ane. Wi. Mèsi, bye bye. Mèsi. Ok, bye bye. Egzakteman. Jeannette de Saint James. Plen moun.